ye, man? Ou sa m di w la, ou wè lè m di w sa, man. Gen ti mizik w ap pale a, man. Ou konnen l, wi. An, misye renmen moun anpil. Misye lè ap pale de moun, de moun. Nèg sa pa konprann misye menm. Misye menm, wè depi lè li di 5 pawòl. Fanm nan pran nan ka, zafè lòt grenn nan. Se pa misye lage. Jan l pase, l pase, l pase. Espèktak nou, espèktak nou pou nou pran. Sèl sitwayen sa k pa nan bagay sa. Sitwayen sa li pa nan ti jèn yo mesye. E moun n ap moute yo. E moun n ap moute men. Sot lapèch la baz. Boule m boule l wi. Kòman lapèch la? Ou fè lanmè kounya m pa konprann. Ah monchè, yo m pran 5 pentad baz. 5 pentad? Yeah. Fanm monchè, kisa w pa konprann nan la? Boule m la, boule m la. Se pa sa w fè kounya? Sa m fè kounya? Eh cheri m ba l ou. Men mwen, bon sa pase la. Cheri, ou pa wè la gon sitwayen cheri. Menm reponn ou pa reponn. Tèt chaje. Depi lè m fin manje misye a, manzè pa vle wè m non. Ou kraze manzè? Ou kraze manzè. Boule l plat baz. Ou pa konn manzè? Yo, manzè on kouran 220 sou li wi. Se mwen yo banm. Kiyès ki papa w? Tout moun konnen e Sherlys se papa m. Sherlys? Sa Ti Pyè ye pou ou? Ti Pyè ye tonton m. Frè papa w? Bon se kouzin ou wi men, kouzin ou. Bon fanmi, bon fanmi wi men. Papa w Ti Pyè de frè papa w. Kouzin ou wi men. Bon, menm misye konnen, menm misye konnen mwen. Sitwayen sa ka eksplike w. Bon kouzin ou mwen, gade misye. Kouzin ou, bon fanmi w. Fanmi, pa fanmi monchè. Bon fanmi w. Se pa fanmi mesye. Bon fanmi w. Non, m pa konn sa non, bagay pa fanmi. Sa fè l pa fanmi w. Sa fè l pa fanmi w. Yo, depi lè m piti m ap konn bagay sa mesye. Y ap toujou di m, la famille se compose du père, de la mère et des enfants. Kòman la famille se Èske w wè gen kouzin ladan l? Kòman? La famille se compose du père, de la mère et des enfants. Li pa gen kouzin, li pa gen kouzin ladan l. Sa pa kouzin. Mesye fout lanmèd.